Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Anpil paran toujou vle pou timoun li gade fim desen anime olye de fim adilt yo ap gade, men paran yo pa janm panse si gen yon sekrè ki kache dèyè fim desen anime yo, ebyen jodi a mwen vin prezante w 6 desen anime ke istwa ki pase ladann yo vrèman dwòl pou timoun gade. Avan nou antre nan videyo a, mwen envite w abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l e aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nouvo videyo nou gen pou poste sou chanèl la. Akwoche w byen pou w ka al dekouvri avè m 6 desen anime ke istwa ki pase ladann yo vrèman depase timoun yo. Nimewo 1, Sauvage Pony. Se yon. Nimewo 2, Coraline. Se yon fim ki pale de yon fiyèt ki rele Coraline Jones ki te gen yon kiryozite san limit kote paran li te fèk vin abite sou yon katye e yo pa t gen tan pou li. Pou Coraline te pase tan, li te deside jwe. Konsa, li te vin dekouvri yon pòt ki bay sou yon lòt apateman. Li te remake gen yon timoun paran li te kite l fè sa l vle e yo te gen tan pou li. Pwoblèm Coraline te vin konfwonte, pou li te ka rete nan mond sa, fòk li te kite yo koud 2 grenn bouton nan plas 2 grenn zye l. Nimewo 3, Qui veut la peau de Roger Rabbit? Roger Rabbit se yon sta sinema, li te preyokipe l anpil de tounaj li te genyen. Li te panse madanm li, Jessica, te gen yon lyezon avèk Marvin, ki se yon pwopriyetè de Toonville. Pou li te ka pi alèz, li te angaje yon detektif ki rele Eddie pou li te ka espyone yo. Pou anpil moun, fim sa pa fèt pou timoun paske w ap gade yon ti bebe k ap fimen e li montre tou kijan yon fanm kapab koze plizyè dezi. Nimewo 4. Les Noces funèbres. Pandan y ap chache yon tit nòb, Vanda ki se yon nèg rich ranje maryaj gason li, Victor avèk Victoria ki se pitit fi yon koup aristokrat. Mesyedam sa yo ki te rankontre nan yon repetisyon maryaj, chans pou yo, yo te tonbe damou. Victor chwazi fè maryaj li aksidantèlman, li fouye bag maryaj li a nan men yon kadav ki rele Emily. Nan fim sa, n ap jwenn anpil bagay ki pwovoke asasina e pwazon. Nimewo 5, Monster House. Se yon fim ki prezante kòm yon fim orè pou timoun vè Halloween. 3 timoun te dekouvri yon etranj kay nan katye a ki gen yon pèsonaj k ap viv poukont li. Timoun yo remake kay la atake oubyen manje tout moun ki vle apwoche de li. Li vin enkontwolab paske mèt li te ale lopital. Timoun yo te deside detwi l. Pou yo te arive fè sa, yo te detwi chemine a ki se kè l. Men kay sa te ante paske madanm mesye a te tonbe aksidantèlman nan fondasyon kay la, yo te tou koule beton sou li. Mwen panse fim sa se pa yon fim pou timoun ta gade. Nimewo 6, Alice au pays des merveilles. Alice se yon jèn fi ki genyen anpil imajinasyon, ale nan yon mond kote flè ap chante, cheni k ap fimen, e yon rèn k ap mande toutan pou yo koupe tèt pou li. Mwen espere ou te aprann anpil nan videyo jodi a ki te pale sou 6 istwa desen anime ki pa fèt pou timoun. Rete sèlman pou w bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di èske w te konnen youn nan istwa sa yo e di m ki istwa ki te etone w anpil. Pou mwen menm se toujou yon plezi pou m te pote videyo sa pou ou. Pataje videyo a ak zanmi w pou w te ka dekouvri bèl travay sa k ap fèt sou chanèl la. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.